Bondye nan tout sikonstans. Sa kapab rive se yon moman lajwa, ou remèsye Bondye pou lajwa. Sa kapab rive se yon moman tristès, ou remèsye Bondye nan tristès lan. Pa bay advèsè lan, Satan ledyab, okenn sijè pou ap blame Bondye. Bondye ireppreyansib. Ou pèsonn pa kapab blame Bondye. Se sa yon Dye souveren. Li fè sa l vle. Ou gen rezon, ou dwe remèsye Bondye. Kwayan, vi pa depann de li. Tout vi w depann de Senyè a. Ou dwe remèsye Bondye nan tout sikonstans. Il y a trois mots de la politesse, trois mots qui fait partie de complaisance, trois mots, ou konprann, ki konfòm ansanm avèk vi chak jou, ki se mèsi, bonjou, silvouplè. Timoun yo konn chante sa. Il y a trois mots, trois petits mots qu'on doit savoir pour toute la vie. Merci, bonjour et s'il vous plaît. Se twa mo, se twa mo de la politesse. E maten an, n ap wè ansanm avèk ou mèsi. Poukisa ou pafwa nan vi kotidyen ou di yon moun mèsi? Ou di yon moun mèsi souvan fwa se lòske li fè w yon souwè, li konplimante w, oubyen an redevans, oubyen se lòske li ba w kèlke choz, ou di l mèsi. Ebyen maten an nou rete kwè ke Senyè an li fè anpil bagay pou nou menm tridimansyonèlman, sa vle di lèspri nou dwa remèsye le Senyè, nanm nou dwe remèsye le Senyè, e kò nou dan le fizik, sa vle di nou tout, tout èt nou maten an nou dwe remèsye le Senyè. Nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 18 a, Pòl di, Remèsye Bondye nan tout sikonstans. Kisa mwen di nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 18? Kisa apot lan di? Apot lan pa presize ki sikonstans, men apot lan di remèsye Bondye nan tout sikonstans. Sa kapab rive se yon moman lajwa, ou remèsye Bondye pou lajwa. Sa kapab rive se yon moman tristès, ou remèsye Bondye nan tristès lan. Sa vle di se pa bay advèsè lan, Satan ledyab, okenn sijè pou ap blame Bondye. Bondye ireppreyansib. Ou pèsonn pa kapab blame Bondye. Se sa yon Dye souveren. Li fè sa l vle. Ou gen rezon, ou dwe remèsye Bondye. Kwayan, vi pa depann de li. Tout vi w depann de Senyè a. Ou dwe remèsye Bondye nan tout sikonstans. Malgre sa bon, Senyè a merite mèsi lòske sa bon. Lòske sa pa bon, anpil fwa ou pretann ke sa pa bon, men poutan sa bon. E m renmen otè sa toujou lapot Pòl k ap di tout choz, Dieu fait concourir toutes choses au bien de sila ki renmen yo. Bondye fè tout bagay ale byen, malgre ou wè se lam k ap koule nan zye w. Se sa k yon vi par la foi. Malgre dlo t ap koule nan zye paran Abèl, nan lanmò l apre l te fin lofri sakrifis li an, yon sakrifis ki te agreyab. E nou wè, nou te kapab di selon lèzòm, se te yon sikonstans ki pa t bon, men nou wè pawòl Bondye pral fè n pi konnen pi devan nan liv Ebre an, se pa lafwa Abèl te ofri yon sakrifis, se pa lafwa san Abèl te koule. Nan tout sikonstans, malgre mwen pa konprann poukisa, men pi devan, e sa fè m renmen Pòl k ap di, tout bagay ki rive nan lavi kwayan, li rive pou kapab sèvi egzanp. Li rive pou kwayan kapab pran nòt, swa yon maladi, swa yon lanmò, swa yon mezaventi kèlkonk. Men tout bagay rive nan lavi kwayan pou kwayan kapab tire leson. E gen anpil bagay ki kapab rive w. Egzanp, nou wè, selon lòd ki te konsène olokos yo, Aawon ki te gen de pitit li, yo te lofri yon dife etranje nan lotèl Senyè a, nou wè Senyè a te tiye ni Nadab, ni Abiyi. Ou te kapab di, kòman sa kapab rive? Dlo koule nan zye Aawon, men Aawon te gen rezon pou l remèsye Bondye, paske sa te kapab rive pou lòt moun yo k ap vini dèyè kapab konnen ke jan Senyè a te di l, yo pa dwe lofri dife etranje, dife ki dwe ofri nan, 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 pou, tankou pou. ofri pafen, ansan. Se menm dife sa a ki te soti nan lòt sakrifis yo, sitou lòske gen olokos, gen brebi, gen bèf, gen ankò lòt tip de sakrifis. Se avèk dife sa a ke syèl la te konsime, se avèk menm dife sa a ou te dwe al boule lansan. E maten ankò, n ap wè kèlke rezon. Ou pral ajoute ankò kèlke rezon nan sa ki fè sijè remèsiman w. E maten an, anplis de fason pou n remèsye Bondye, mwen vle ke legliz lan, menm jan ansanm avèk Pòl, legliz Pòl yo, w ap gade yo gen de sijè, yo gen de tèm, yo gen de tèm komen ki toutan rantre nan aksyon de gras yo, ki rantre nan sijè de remèsiman yo.